bonswa, bonjou si w ap gade m maten, bonswa si w ap gade m apremidi e aswè. Byenveni sou chanèl I am Vava, mwen se Vava. Si w poko abone sou chanèl lan, make sure ou abone, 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 fè kòmantè, like, epi tou, yeah! So, jodi an mwen pote yon lòt videyo pou nou, nou wè m avèk menm mayo sa. Gon lòt videyo, m ap gen menm mayo sa sou. So, mwen just vle fè lòt videyo a. M just fè li avèk menm mayo a. Li pa sal. So, dega nou vin pou mwen poutèt sa m fè yon lòt, m fè 2 videyo a menm mayo, ok? Sa pa anyen li ye. Ou ka fè li. Videyo m gen pou nou jodi an, se kijan pou ou kenbe ti anba ou pwòp, kijan pou ou kenbe li santi bon, kijan pou kenbe li pou l pa gen sant fichi fichi, pou l pa gen sant fich, pou l pa gen sant pwason. Sa pa funny, li pa yon bagay pou ri, gen moun sa rive yo, gen moun se pa dèske li pa pwòp, oswa li pa lave anba l ki fè sa rive, gen moun e just se jan li viv, li viv vi li ki fè sa ka rive, men gen moun tou se salòp yo salòp ki fè sa vin rive yo, ok. So videyo sa se pou nou medam yo, se yon bagay pou nou pa janm kite rive nou, pou nou gen sant, you know, fichi fichi sou nou. Sa se tape mwen menm mwen itilize ki bon mwen, ki toujou kenbe m byen pwòp, ki toujou, you know, lè w ale kay mennaj ou, pou w pa gen okenn pwoblèm, you know, pou w pa gen ti sant sou ou, pou moun nan pa vle manyen w poutèt sa. Mwen swete nou renmen videyo an, mwen swete nou fè kòmantè, ou menm ou ka pataje tape avèk nou, ka pataje kisa w konnen pou yon lòt moun ka konnen li tou. Ok, premye bagay m ap di nou, mwen pa gen li avèk mwen la non, men mwen te fè yon videyo nan kisa mwen gen nan valiz mwen, mwen te moutre ti bagay wipes, ti bagay wipes ki nan ti sachè yo ki mouye tankou ti baby wipes yo. Ban m pran yon baby wipes m montre nou. Ok, mwen te di nan videyo pou nou toujou kenbe yon ti wipes nan valiz nou, nan valiz nou poutèt pou nou ka itilize lè w fin use twalèt, ok? Sa li gen baby, sa e bagay wipes ki la. Ti bagay baby wipes sa yo, ou ka, men yo, w ap jwenn li, w ap jwenn yo nan Walmart, nan bagay sa yo. Men m kwè si w Ayiti, w ap gen nan gwo store ki vann bagay baby, bagay bebe, w ap jwenn yo tou. Men si se Ayiti ou ye, si se Ayiti ou ye, ou pa gen bagay sa. Si e lakay ou ye, kisa m ap di w pou fè? Toujou kenbe yon ti sèvyèt nan twalèt ou, nan douch lakay ou, oswa nan valiz ou. Toujou kenbe yon ti sèvyèt. Lè w itilize twalèt, lè w al pipi, ou konnen pipi degoute, epi tou pipi an vin gen sant, epi tou vin pipi sou li ankò, li vin, e nan konsa ou vin ap gen sant sou ou. So, ok, ou itilize twalèt, ti sèvyèt sa ou gen nan men w nan, si se lakay ou ye, e pa bon w al benyen, ou ka mouye li epi tou ou pase li nan ti chouchoun ou, ou retire sant pipi an, ou retire kras pipi an, ok? Si se nan lari ou ye tou, sèvyèt lan gen dwa nan valiz ou, ou fèmen bagay sa fè fòk ou toujou gen yon boutèy dlo nan valiz ou, paske ou pa janm konnen kilè w ap gen emèjennsi. Epi tou ou mouye li, ou pase li nan janm ou, ou netwaye ti bagay lan. Si se isi ou ye, ti wipes yo w ap jwenn yo nan Walgreens, w ap jwenn yo CVS, Walmart, Target, gen ti piti piti sa yo kenbe yo nan valiz ou, ou fin pipi, ou pase li, ou clean, ou clean ti bagay ou pou li pa gen sant, pou lè w al pipi sou li, pou sant lan pa vin moute, vin konble nan sant sa ou, nan konsa ou vin gen enfeksyon bagay sa yo, so ou pa vle sa rive. So toujou kenbe yon ti sèvyèt oswa wipes nan valiz ou. Sa se mwen menm, mwen toujou kenbe yon ti wipes nan valiz mwen, oswa m lage l nan machin nan. Si mwen pa gen wipes lan avè m, ou gen napkin, mwen toujou mouye napkin epi tou m pase li. Jis paske mwen pa vle sant pipi an rete sou mwen. Se sa m fè mwen menm. Men m toujou gen wipes lan avèk mwen. Wipes. Ok, m pale vit mezanmi. So, eskize m. Lòt bagay ankò ou bezwen pou fè. Si ou Ayiti, mwen, Ayiti yo gen bagay sa yo, dlo, dlo twalèt yo rele yo. Dlo twalèt, m konnen yo pa nan boutèy piti non, men yo nan yon ti boutèy mwayen. Men ou ka itilize yon ti boutèy piti piti, tankou ti boutèy ki nan pèmanant yo, ki shampoo yo, ou gen dwa fin itilize shampoo ou sere li, ou. Souke dlo ladan, ti kras shampoo an ladan. Epi tou ou vide yon ti kras ladan li. Nan dlo twalèt lan ou vide l ladan li, ou toujou lage sa nan valiz ou. Si tankou ou pral dòmi deyò, oswa ou pral dòmi kay mennaj ou, pou ka itilize li. Pou ka itilize li pou anba w ka toujou rete pwòp. Si ou isi, ou itilize bagay Summer Eve yo, bagay Vagisil, bagay sa yo, ou ka fè menm bagay lan tou. Ou ka itilize yon ti bagay bidon piti yo, ou ka achte yo nan dollar store, nan Family Dollar, ou itilize li, ou mete yon ti kras ladan l, epi tou ou lage li nan valiz ou, pou lè ou pral dòmi deyò. Paske lè ou pral dòmi deyò, ou pa t achte. Si ou pa t achte bagay sa yo kite kote ou pral dòmi an, kijan ou pral fè jwenn li? So, ou ka itilize li pou kote ou pral dòmi an, avan w dòmi, si e benyen ou benyen ou itilize li, oswa si w benyen avan w fè bagay, ou itilize li pou anba a ka rete clean, pou lè moun nan al sou ou, pou li ka toujou gen bon sant. Ok? Pou toujou ka santi bon sant. Menm ke e pa bagay ou pral fè, ou toujou mache avèk li pou nenpòt moun yo, pou si e nan lari w ap mache, pou pa gen sant sou ou. On lòt bagay ankò nou bezwen pou nou fè pou anba nou ka toujou gen bon sant, se bwè anpil dlo. Mwen menm, dlo, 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 dlo sèlman mwen bwè. Dlo se lavi. Si w wè m bwè ji, konnen se yon lè konsa. Men mwen renmen bwè dlo anpil, anpil, anpil. Epi tou yon lòt bagay ankò mwen bwè, se cranberry juice. Cranberry juice, kisa ki cranberry? Cranberry ji, cranberry ji. Se ji ki mov lan. M pa konn kijan yo di, kisa cranberry ji an kreyòl, men m ap chache li, m ap ekri li nan screen nan. Se cranberry ji pou bwè anpil. Cranberry ji, li bon anpil. Men, make sure se organic li ye. Paske li bon anpil. On lòt bagay ankò mwen toujou, mwen renmen, renmen anpil, anpil, anpil. Sa se fri prefere mwen, se anana. Paske mwen manje li anpil, mwen renmen li anpil. Depi mwen pral travay la, se li menm. Oswa, menm ke mwen lakay mwen, se li menm mwen manje. Se anana. Anana bon anpil, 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 anpil pou anba. Ou ka bwè ji anana oswa ou ka achte yon anana tou an ke ou koupe li pou manje tanzantan. Anana bon anpil. Epi tou cranberry ji an tou li bon anpil, anpil, anpil. Avèk dlo, mezanmi, bwè anpil dlo. Sa ka ede nou avèk pH balance nou. Cranberry ji an li netwaye anndan ou. Ok, li netwaye anndan ou epi tou dlo tou, dlo lave w poutèt pou sant pa rete sou ou. On lòt bagay ankò, on lòt bagay ankò pou nou sispann, se manje manje fri. Manje manje fri avèk manje anpil lwil, bagay sa yo fè efè sou ou, fè efè nan tout kote nan kò w, so menm nan ti bagay lan tou, li fè efè. Manje fri nan manje fri dòdòy, tout bagay sa yo fè efè sou ou. So, fòk nou evite manje manje anpil lwil avèk manje anpil manje ki fri. Fòk nou evite sa paske sa fè efè sou nou. Mwen menm, mwen renmen fri dòdòy, wi. Trust me, mwen renmen fri dòdòy. Men mwen evite kon, you know, kijan m manje li oswa konbyen mwen manje ladan li pa jou. Tankou moun Ayiti k ap manje manje fri, pate fri, bagay sa yo. M konnen se yo menm ki Ayiti, men fòk ou pa manje li chak jou. Ni moun isi sa yo k ap manje Burger King, McDonald's, KFC, bagay sa yo chak jou an. Bagay sa yo pa bon pou nou. Yo fè efè nan tout kò nou e yo fè efè tou nan anba nou. Mwen pa doktè, mwen pa, kòman yo rele moun sa yo, mwen pa sa, ok? Se jis mwen vle pataje avèk nou sa mwen menm mwen itilize ki ka ede w, si ou menm si w nan sitiyasyon sa oswa menm ke w pa nan sitiyasyon, ou ka itilize li pou bagay ou toujou rete toujou clean. So, se sa fè m te vle pataje avèk nou, men se pa doktè mwen ye pou sa. Si ou vle pran li, ou pran. Ou pa vle pran li tou, ok, m pa ka fòse w. Lòt bagay ankò pou nou sispann, ki ka fè efè nan ti bagay, ki ka fè efè nan ti chouchoun nan, pou sant bagay, sant ka vin gen sant sou ou. Se sispann mete bagay sere sou nou, ok? Bagay sere tankou jeans, tankou pantalon sere, kilòt sere, bagay sa yo, yo ka bagay ou epi tou yo vin ba w enfeksyon, ou vin arive gen sant sou ou, bagay sa yo fòk ou evite yo. Bagay sere, bagay sere, tankou ou ka mete pantalon sou ou, ou ka mete pantalon sou ou men fè atansyon pou li fè yon ti jan lach nan fouk lan. Paske m konn wè de medam Ayiti, lè yo mete pantalon, mezanmi, tout latya yo parèt, tout kote ap koupe, ok? So fòk nou evite sa. Paske sa li ka vin, sa ka vin fè efè sou nou epi tou li vin bagay, ti bagay lan vin konsantre nan yon sèl ti plas lan epi tou li vin ba nou enfeksyon, nou vin gen ti sant. So fòk nou pa mete bagay twò sere sou nou. Pou fini ankò, bagay yo rele, kòman, ti bagay ou fouye anndan w nan pou san. M pa konn kòman yo di l an kreyòl, tanpon? Temp. M pa konn kòman yo di li an kreyòl, men moun isi yo itilize li. Yon ti bagay tankou yon ti bagay aplikatè, yo fouye li anndan li pou kenbe san. Sa fè m pa konn kòman yo di non l, paske mwen m pa itilize bagay sa. Ok, mwen pa itilize bagay sa sou mwen. M pa janm konnen yon jou m mete bagay sa yo sou mwen. So, m ap chache li an, m ap chache li, m ap tradi li an kreyòl pou m ka konn ki non li. Mwen pa itilize bagay sa. So, fòk nou pa itilize bagay sa toutan, paske lè w itilize li, ou foure li anndan w, epi tou, si tankou ou gen moun, ou gen anpil règ, ou gen règ ou vini vit sou ou, ou pa ka itilize bagay sa. Paske fòk toutan pou w ap chanje règ ou. Toutan fòk pou w ap chanje. So, si w itilize sa, si se Ayisyen w ye, pa itilize bagay sa. Mwen pa alèz avèk li. M pa ka itilize l. Yeah, m ap di nou piga nou itilize li tou. Paske m sispèk li fè, li bay moun enfeksyon, bagay sa yo. W ap fouye bagay la anndan w, se pa yon zozo w ap fouye anndan w, w ap fouye ti. Ok, ann fini. So, lè w mete Kotex sou ou, lè w mete Kotex sou ou, make sure chak 4 èdtan ou chanje. Lè m di 4 èdtan, si règ ou pa vin vit, ok, chak 4 èdtan ou ka chanje. Men si règ ou vin vit, nenpòt chak 2 zèdtan fòk ou chanje bagay sa sou ou, paske bagay sa, lè w kite li fè pil jounen, ann di, ou mete li sou ou nan maten, epi tou tout 2 zè, menm sa sou, menm sa w te mete maten an sou ou toujou poko janm ka chanje li. Sant san sa vin konble sou ou, tout bagay sa yo vin fè enfeksyon. Yon lòt moman w tande ou gen ti sant sou ou, ok? Fòk ou pa kite Kotex fè anpil tan sou ou. Wè mwen menm, lè m gen règ mwen, mwen se yon moun règ mwen pa vini vit vit. M gen dwa gen règ mwen jodi an vandredi, dimanch li gentan fini. Epi tou li pa vini fò. Lè m gen règ mwen, chak tan m pipi, si m pipi 10 fwa, si m pipi 10 fwa, konnen 10 fwa tou mwen chanje Kotex. M konnen nou pral di, oh, 10 fwa ou chanje Kotex, ou gen kòb ou achte Kotex. Pito ou achte anpil Kotex, ok, pou w ka pran swen anba ou tan ou ap fè ti peng ou p ap achte paske ou pa gen kòb. So, fòk nou chanje Kotex nou souvan, souvan, souvan sou nou. Pa kite li fè tout jounen. Paske lè w kite l vin fè tout jounen, sant san moun, w ap pase kote moun, moun pral pran sant san sou ou, epi tou, sa pa bèl, medam, sa pa bèl, ok? So, fòk nou kite ti anba nou fre, fòk nou kite li bèl, fòk nou kite li santi bon, pou lè nou al ka ti mennaj lan, pou li ka toujou sou nou. Men si w pa kite li santi bon bagay sa yo, lè w al kote moun nan, li p ap sou ou. Lè w ale lakay li, se lè sa w ap kouri al lave ti anba. Sa pa fè sans. Menm si w ale lakay li, sou lòt bò, fòk li ka jis ka fè, you know, ka fè bagay avèk ou menm ke ou pa bezwen al lave ti anba a. Fòk ou toujou gen bon sant sou ou. So, se videyo sa mwen te vle pataje avèk nou. M pa konnen si w ap renmen li, ok. Ou pa renmen li, mwen pa ka fòse w pa renmen li, men se sa mwen te vle pataje avèk nou. Se pa doktè mwen ye. Se just sa mwen ti itilize pou m kenbe ti afè mwen byen, pou m kenbe ti afè mwen pwòp. Mwen vle pataje avèk nou. So.